DCPJ ap prezante a la près bilan operasyon e afè trete du premye me 2019 a dat. Genyen 116 arestasyon ki fèt, pami yo 9 fanm. 3 veyikil sezi, 46 minisyon zam a fe sezi, 8 zam a fe sezi, genyen plizyè montan de dola ameriken e de goud ki sezi. Nou resanse 2 ka de konplisite de vyòl sur minè, yon agresyon seksyèl sur minè, genyen 17 vyòl sur minè ki fèt alan du premye me a dat, don gen 3 vyòl kolektif e nati arestasyon yo se eskwokri, blanchiman des avoirs, faux en écriture publique et privée, détournement de chèque, vol à main armée, tentative d'assassinat, homicide, port et détention illégale zam, menace de mort par téléphone, viol sur mineur. A savoir viol sur mineur la, nou reyalize ke chif lan li enòm, 17 vyòl, 17 timoun ki vyole pandan peryòd la. Genyen 23 arestasyon ki fèt. Genyen 6 minè aje de 13 a 16 an ki enplike nan vyòl kolektif sou yon timoun parèy yo ki gen 13 an. Genyen 2 lòt ankò, se 2 adilt, Joseph John Feder ki gen 18 an e Gerbain Sony ki gen 19 an ki fè yon vyòl kolektif sou yon minè de 15 an. E ankò, Lorthe Jean Paul, 36 an, Lethan Claudy, 27 an, Henry Lhomme Elise, 33 an, ki fè yon vyòl kolektif sou yon minè de 14 an. Wilson Legrand, 44 an, ki vyole yon minè de 12 an. Jean Olivier Dorissant, 58 an, ki vyole yon minè de 15 an. Jean Bourand Alfred, 50 an, ki vyole yon minè de 14 an. E Citrène Pierre, 42 an, ki vyole yon minè de 13 an. A savwa, ka domisid yo, genyen 48 arestasyon an total ki fèt pandan peryòd sa a. Genyen Johnny Refuse, ki gen yon ti non k rele Black. Genyen Gelène Constantin. Yo arete moun sa yo pou enplikasyon prezime nan asasina ki te fèt sou Madam Gladys Dupont sou Lali. Nou sonje sa te fèt le 3 septanm 2019 la. Dam sa a, mwen kwè ke li genyen yon antrepriz kote ki ap vann flè. Genyen Patrice Dieudonne, ke DCPJ arete pou enplikasyon prezime nan lanmò ki te fèt sou Kraft Benjamin le 26 out 2017 o nivo Petyonvil. DCPJ arete ankò Steve Junior Saint-Preux nan kad dosye lanmò asasina ki te fèt sou enspektè de polis Jacques Dominique le 23 me 2019 Leyogàn. Clifford Michaud, yo arete l pou enplikasyon tou prezime nan lanmò ki te fèt sou Eliassaint Frantz le 27 mas 2019, Kwadèboukè. E gen Emane Dieufort, Dieufait, padon, yo arete l pou enplikasyon prezime nan lanmò ki te fèt sou polisye Luc Nergeant le premye jiyè 2019 nan Santo. Nan kad dosye jounalis foto Jimmy Legagneur, n ap di gen 16 arestasyon an total ki fèt nan kad dosye sa a. E nou reyalize gen yon lyezon de baz Gran Ravin e Vilaj de Dye ki jisteman se la yo baze e moun sa yo ta enplike nan lanmò, padon, jiska prezan nou pa vle di lanmò paske li rete jiske a verifye paske genyen e analiz ADN nan ki jiska prezan o nivo laboratwa nou poko jwenn rezilta a. Alò nou pa an mezi pou le moman pou nou konfime paske pou n di lanmò fò l deklare fòk nou wè l e jisteman apre ADN nan fòk jisteman pou n ta konpare e pou n ta di l. Men e a savwa rezilta ADN nan li poko pare. Men gen 16 moun ki arete e tout moun sa yo transfere e nan kabinè denstriksyon, dosye a sitou. Nan afè Lasalin, genyen 25 arestasyon ki fèt e tout defere nan kabinè denstriksyon. Genyen tou o nivo Kafou Fèy, genyen 19 moun ki arete, ki defere o nivo kabinè denstriksyon. Konsènan dosye lanmò analis politik Pétion Rouspide, ki t ap travay nan Radyo San Fen, n ap di ke ankèt la an kou e dcpj deja tande moun nan kad dosye sa a. Bon, se sèten ke ankèt la li ap apwofondi, paske genyen dè vèsyon ki vin jwenn nou, n ap analize yo pou n apwofondi e o moman opòten, dè ke gen evolisyon, n ap mete fanmi n e popilasyon an okouran e laprès. O nivo de enspeksyon jeneral, te gen yon ensidan ki te pase samdi 6 jiyè 2019 la, nan komisarya Basen Ble. Alò, Basen Ble se yon komin de Pòdepè. Te genyen 7 polisye ki t ap travay jou sa a. Men gen 4 lòt ki te gen misyon pou al fè patwouy pedèst, lè n di patwouy pedèst, patwouy a pye nan zòn nan. Genyen 3 lòt ki te rete nan komisarya a. E selon enfòmasyon ke nou genyen, gen 3 endividi ame ki antre nan komisarya a, ki mande yon polisye ki jisteman devan komisarya a sou galeri a pou enspektè Johnny Brissette. Yo antre al pale avèk enspektè de polis la. Men te gen yon polisye ki te tou prè enspektè a, e li vin deplase, pwobableman al nan dòtwa li. Epi aprè, polisye sa a di l tande yon wounou-wounou ant 3 endividi ame yo e enspektè de polis la. Bon, y ap antre nan komisarya, yo pa wè zam sou yo. Yo jisteman kache zam nan. Epi aprè, polisye a di l tande bri bal. Epi lè l soti, li jwenn enspektè de polis lan blese mòtèlman. Genyen bandi sa yo ki fin fè zak sa a, ki kouri, ki pran lafwit, yo kite zam yo tonbe, e moto yo te abò a tonbe, e rete. Pou le moman, genyen yon ankèt ki louvri o nivo de enspeksyon jeneral, e gen 2 polisye, jisteman, ki an mezi konsèvatwa, e enspeksyon jeneral gen pou l tande responsab komisarya sa a. E te gen yon lòt ensidan tou, malerezman ki te pwodui o nivo ayewopò, kote ke genyen yon ajan de polis ki te agrese fizikman yon enspektè de polis an inifòm. Alò, tip de konpòteman sa a, enspeksyon jeneral p ap tolere l, e polisye sa a, yo gen pou yo tande l e gen sanksyon jisteman k ap aplike kont li apre jisteman ankèt. E yon lòt ensidan tou o nivo enspeksyon jeneral nan Lagonav, kote ke yon enspektè de polis pwobableman koupe plizyè djed, e kote ankò yon fwa enspeksyon jeneral p ap dakò vyolasyon dwa moun. Oh, se sa nou fè, pran! Pran! Pran wi! Sa nou te sa ye yon bagay. Sa bon, sa bon, m bezwen bouyon kote ti la. A vle di pou bouyi di ou mèt pran yon gason. Yon bwa sa fè bon chabon. E pa te pèse. Wi gen vant. Yon bagay ki te vise gen yon pakèt bagay anndan. M pa tout te vise. Gade, m pa tout te vise pou sa. Te gen vis anndan nòmalman. Te kenbe bagay yo. Ah, e misye k rele bra. Ah, m pa. Ah, ok. A vle di la, w ap etenn bwa. Sa w di? Vin kote w? Vin kote w? A vle di la ou fè bwa, e mande m mande si bwa fini. Pandan yo etenn, pandan yo etenn bwa. Se pa bwa te gen tou ladan l. Ou pa tou ki anndan bwa. Mwen lè bwa te vini bwa, fòs mwen mwen son bwa an pyès. E mwen m pa t kwè te gen tou sa yo. Ou pa ou pran. Non, kote yo te mete bay pou te koute la. Ok, tande mezanmi. sa k fè cheve sa yo. Se moun sa yo ki vin antre nan nwit. Ou pa vòlè, ou vòlè. Depi ou wè w ap fè ti. Li pran moso kinèy la, non, li te la. M te kwi non, m pa pran moso kinèy non. E manje kaka madanm, padon sitwayen. Mwen m ale, mwen m kite nou la, nou mèt fete m. Manje bwa, mete bouyi. Ou pran bwa manje tou, bwa nan pòch ou. Ou pran bwa manje tou. Anba chodyè mwen mete. Ou ka bwa manje, manje men fake, manje men fake. Ou ka bwa manje, men nan pòch ou. Nou toujou pran bagay, ap fè makak. Nèg sa yo vle fè m konprann bwa mistik kote l kouche a la toujou.